Jodi a, nou pral pale sou yon mo ke anpil moun ap itilize san yo pa konnen vrè sans li, ki se revolisyon. Nou wè li sou rezo sosyal yo, nan diskisyon politik, menm nan mizik ak fim. Men, kisa revolisyon ye vrèman? Nan fondasyon li, revolisyon se yon chanjman radikal nan pouvwa oswa estrikti sosyal. Li ka rive nan politik, ekonomi, kilti, oswa menm nan panse moun yo. Lè nou tande mo sa a, premye bagay ki vini nan tèt anpil moun se lagè, batay, oswa manifestasyon. Men, se pa toujou konsa. Revolisyon ka fèt tou nan ide, nan edikasyon, nan lwa, nan fason moun ap viv ansanm. Ann pran yon ti egzanp ki trè pwòch nou, revolisyon zansèt nou yo. Se pa t yon ti bagay. Nan kòmansman 1800 yo, zansèt nou yo te leve kont sistèm esklavaj ki te fè mèt yo pa konsidere yo kòm moun. Ki te fè yo pèdi dwa menm pou yo te viv. Yo te leve pou yo di yon sèl bagay, Nou se moun, nou gen dwa pou nou viv lib. E sa a, se pa ti deklarasyon. Li mande kouraj ekstraòdinè, konesans estratejik, ak solidarite san parèy. Revolisyon sa a pa t sèlman batay fizik, li te mande planifikasyon, lidèchip, ak vizyon. Toussaint Louverture, Dessalines ak lòt lidè yo te pase mwa ak ane ap òganize, ap planifye, ap edike moun sou dwa yo ak kijan yo te ka vin jwenn libète. Epi yo te fè sa malgre tout risk pou lavi yo. Se pa yon bagay moun ta dwe pran alalejè. Yon lòt pwen enpòtan, Revolisyon toujou gen konsekans. Lè yo chanje yon sistèm, sa gen enpak sou ekonomi, relasyon sosyal, menm kilti ak tradisyon. Pou sa, revolisyon mande refleksyon. Èske moun yo pare pou chanjman sa yo? Kijan yo ka asire li pa tounen yon dezòd oswa destriksyon? Se pou sa, lè w tande mo revolisyon sou Facebook oswa lòt rezo sosyal yo, pran tan pou reflechi, pa jis swiv tandans lan. Chèche konprann kisa moun yo vle di, ki objektif yo, ki konsekans aksyon yo ka genyen. Nan editoryal k ap vini yo, nou pral desann pi fon sou zansèt nou yo, sakrifis yo ak leson yo kite pou nou. Nou pral wè kijan lidèchip, solidarite, edikasyon ak responsablite moun yo te esansyèl nan revolisyon an. Pou kounye a, sonje, revolisyon se pa sèlman lagè. Li se chanjman, li se libète, li se konsyans. Mèsi paske w t ap gade ti videyo sa avèk nou. N ap re rankontre ankò nan lòt videyo nou gen k ap vini an.